Byenvini sou chanèl YouTube mwen pou yon nouvo videyo. Tit videyo m nan, yon jou avèk Pradelson Gilles. Nou gentan nan mwatye jounen e pou kòmansman videyo sa, m ta renmen montre nou jan mwen filme cover mwen yo sitou. E la, se yon cover mwen anvi filme, rele Scars to Your Beautiful. M ap fè kèk ti repetisyon e aprè m kòmanse filme. E so yeah, I'm making a cover. Kòm nou pa ka wè anyen, piyano m devan m. Se avè l m ap fè son jodi a e m ap filme avèk yon ring light. M ap filme avèk yon ring light ki sèvi m ekleraj e avèk sipò tou e pou filme videyo m nan, e mwen limen l avèk yon laptop. Mwen konekte l sou laptop epi li limen. Ok, so, m pral chante pou cover a. N ap wè aprè kèlke tan. Yeah. N ap wè aprè kèlke tan. It's simple. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises enemies. She prays to be sculpted by the sculptor. E la nou nan demen maten, m apèn fini morning routine mwen, e wi m gon morning routine e toutotan m pa fini l, m pap soti deyò. Sa ki la? Ok. Yon zanmi m ki la, e chak tan m ap fè videyo, l panse m son moun ki fou, m ap aji tankou moun ki fou. M tankou moun ki fou vre paske m tankou e pou kont mwen m ap pale, m ap pale avèk tèt mwen. Men lè m ap pataje l gon bann moun ki pral wè l. So, yeah. M te oblije pran yon lòt jou pou m kontinye videyo a akoz m te kòmanse l twò ta e m te gentan kòmanse l nan demi jounen, so m pa t ap gentan fin fè l. E jodi a vandredi. Jodi a pral yon bèl jou pou mwen koz m pral fini videyo m nan, m pral mete intro ladan l, etc. E m pral pibliye l menm jodi a. La mwen avèk zanmi m Roberto e li pral bay yon bagay mwen renmen fè anpil oubyen w ap ba li nan stil mwen oubyen di yon bagay frè. I know. W ap vin fè meyè enpresyon m. Ok. Bay yon bagay m renmen di ou fè oubyen fè yon bagay m renmen fè men nan stil mwen. Ok, bonjou e tout, non pa m se Fatobi, m ap tou envite nou tou pou n al follow Fatobi sou IG, Facebook. W ap fè pwomosyon sou videyo m nan. Ok, mwen avèk patnè m la, ki se yon moun ki vrèman fou. Bon, si m te ka jwenn yon lòt mo pou m ranplase pa fou a, li m t ap ranplase pou misye. Ki pi mal? Pi mal. Paske se yon nèg, m pa konn kot tèt misye ye. Menm si lè m gad tèt li la, men e pa tèt li ki la. Li bay meyè enpresyon m. Ey Peter, kite m anrepo. Se pa vre, non se pa vre. Non, sa se ou. Peter, kite m anrepo. M pa sou san m non, Peter. Bon ok, pou moun ki pa konnen, Peter a se yon frè m e frè m mèt di ki pi anbarasan, l toujou ap annuiye m. So, m ka di pawòl sa souvan men pa jan w di l la. Misye nan video m ankò. Ou frekan. M pa ka konsa m konn fè? Èske konsa m konn fè vre? Wi e konsa w konn fè. Pa gen pwoblèm. Antouka m anvi rele kèk moun pou m wè si m ka pran. Kiyès m ka jwenn nan kontak mwen la? Hello, m ap rele w talè, m okipe. Alo. M ap rele w talè, mwen ti jan okipe la. Yo, ban m di w, m ap rele w talè, mwen ti jan okipe la. Alo. Bonswa. Mwen ti jan okipe la, m ap rele w aprè. Alo. B. Ban m di w, m ap rele w aprè, mwen ti jan okipe la. Yo. Bon m di w, m ap rele w talè, m on ti jan okipe la. Al grate, al grate, al grate. Alo? Ban m di w, m on ti jan okipe la, m ap rele w aprè. Misye serye lè l ap di bagay li yo. E n ap di yon gwo mèsi a Sogener ki eklere nou. Sogener chifonnen tankou moun ki pase anba tren. Sogener. Ey, m di met sandal, m di met sandal. Oh, ou genlè pa konn kiyès mwen ye menn. Peter, m te di w sa. Èske m te, m pa di l sa vre menn? Ou pa di l sa vre men. M pa di l sa vre. Oh my God. Papi! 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 Neo, say hi. Se pa foto non bay. W ap patisipe nan vlog mwen an. M pa bwè alkòl. M pa bwè alkòl. Danse pito. Gad figi Bradley. Bravo, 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 bravo. Joyeux Noël! Oh my God! Joyeux anniversaire a papa. Papa, paske li gen gato, li gen. Pou l fete joyeux anniversaire. M te kapab filme tout men sa pou m filme. Non men sa nou fò zanmi. Nou pa fò anyen. Non, kon la di egzèsis la fè mwen swe l ap swe. Oh, kòmanse non. Oh, oh, sa fè sa. Ok. Bon, m pa t planifye pou m te di anpil bagay, m pa t planifye pou sa pou m di. W ap enpwovize, oh, ou ka enpwovize monchè. Men nou tout konnen deja ke m renmen chak grenn moun nan fanmi m e m ap fè tout sa k posib pou m m ap fè tout sa k posib pou m ede yo, pou m soutni yo nan tout sa y ap fè. E m twouve ke se yon bon okazyon jodi a pou m di mesye Jan jan m renmen l antanke kouzen. Waw oh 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 tada wou oh Pèp la sa ou pa tap mawon. Wi. Ok guys mèsi paske nou te gade video sa e mèsi avèk zanmim Roberto ki te patisipe nan video sa tou. And me too ki te patisipe nan video sa tou. E si w te renmen video a pa bliye like li. Site non m anvan non menm. Ok pa bliye like pou ka jwenn plis konsa ankò e di nan kòmantè a ki pati w te pi renmen ladann. Let's go! Ok, e m ap di mèsi a tout moun ki pral gade videyo a epi ki pral pataje videyo a tou. Pa bliye follow Fatrobi sou Instagram, Facebook, Twitter. Mèsi anpil, epi lòt prank yo m panse y ap sòti. Nan jou. Se disponib nou ye. Alo? Ou ta vle wè m fè. Neon. Se bagay la vle wi men. Alo? Alo? Ban m di w, m on ti jan okipe la men m ap rele w aprè. Se nèj k ap tonbe. Konnen lòt bò ni. Sa l di? Li di oh. Gen okenn tchouko. So yeah, I'm making a cover. Ok. Fè tou fò.